pral rezoud pwoblèm. Pour l'entretien de la maison, plus de soucis. Messier Pwòp se charge de la collecte des résidus, du balayage, du nettoyage du parquet, de la cour, de la piscine et même de votre chien. Messier Pwòp, c'est un travail en profondeur pour pas cher. Nettoyage résidentiel ou commercial, Messier Pwòp, une solution claire et nette. Mesye Pwòp! N ap clean toutan! Pour information, 47 31 08 08, 40 48 99. Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue à cette édition du Grand Journal d'AG News Network. Voici les informations qui dominent l'actualité de ce mardi 19 janvier 2016. Pour la deuxième journée consécutive, une tension a régné ce mardi au centre-ville de Port-au-Prince, lors d'une nouvelle manifestation d'une frange de l'opposition politique. La police a fait usage de gaz lacrymogène pour disperser les manifestants. Des casseurs ont eu le temps de briser les pare-brise de plusieurs véhicules stationnés sur les trottoirs. Les protestataires ont lancé des pierres dans toutes les directions. Ils ont également érigé des barricades de pneus enflammés. Plusieurs d'entre eux ont été interpellés par la police. Un policier est sorti blessé lors de ces échauffourées. Cette situation a paralysé la circulation et le commerce au niveau du bas de la ville pendant une bonne partie de la journée. Les revendications demeurent inchangées selon les protestataires : démission du CEP, départ de Michel Martelly du pouvoir, vérification des résultats du scrutin du 25 octobre. Ba non, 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 non. Ba non. Ba peyi a nwa. Sa di se pou sa yo. Nou pa obeyi. Pandan pa pè gade, pa gen sa l fè. Kawotchou a e pa sèl nan ri Dèkazèn bò Channmas. Se yon kawotchou ki pral boule nan pwovens, li pral boule nan depatman Lwès, l ap boule nan Nip, l ap boule nan Nòdwès, l ap boule nan Nòdès, l ap boule nan. Le candidat à la présidence du parti La Paix, Jude Célestin, a annoncé lundi qu'il ne participera pas au second tour des élections prévues dimanche. Dans une adresse à la nation préenregistrée, Jude Célestin a qualifié les élections de dimanche de sélection et appelle les citoyens et politiques à faire cause commune pour empêcher un coup d'État électoral. Peuple haïtien, participer au second tour de l'élection présidentielle organisée par ce CEP-là et ordonnée par cet exécutif-là, sous l'obédience de ces amis-là, serait une faute grave. Un homme doit savoir s'arrêter. Fòk yo sispann pran tout moun pou egare. Le 9 daou, yo di nou tout nou mèt vini, n ap fè yon eleksyon tout bon. Nou tout konnen kijan eleksyon 9 daou lan pase. Apre 9 daou, yo di nou tout, non, se erè. Se pa eksprè. N apral korije, bagay yo ap fèt byen. Nad marinad. Yo fè 25 oktòb ki te sanble byen pase. Epi magouy leve nou, magouy chita nou. Tout moun wè sa. Tout moun konprann sa. Chat konnen, rat konnen, barik mayi a rete la pi rèd. Komisyon ke menm egzekitif sa a te mete sou pye pa reyisi di eleksyon an te byen pase. Lè mwen wè rapò komisyon an, mwen senpleman di mwen vle egzekitif sa a pran tout mezi pou li aplike rekòmandasyon rapò komisyon an. Nad marinad. Chèf Leta a pa okipe okenn moun ki nan peyi a. Kòm li ozòd e ke chèf li di eleksyon an bon, li deklare eleksyon an bon. Epi li pwal nan eleksyon tèt dwat. Mwen menm mwen di nou jodi a, se pa ak Jude Célestin. Si l vle, l ap annik pran yon dekrè epi nonmen prezidan pa li. L ap entwonize prens pa li. Yo vle fè yon maskarad, y ap fè l poukò yo. E kèlkelanswa moun ki ta patisipe nan swadizan dezyèm tou 24 janvye sa a, se yon trèt a nasyon an. Listwa va pran kreyon li pou l make non konze sa a. Moi, Jude Célestin, je veux être président parce que fils d'enseignantes et d'enseignants convertis en exploitants agricoles, j'ai vu cette classe moyenne dont je fais partie fuir en grand nombre vers des cieux plus cléments. Nos meilleurs cerveaux, nos meilleurs bras, notre force vive est partie, tandis que ceux qui disaient la défendre s'enrichissaient honteusement. Il est enfin venu le jour de reconstruire cette classe moyenne qui fera de notre belle et merveilleuse terre une nouvelle fois la perle des Antilles. Les fauteurs de troubles seront sévèrement sanctionnés, c'est ce qu'a réaffirmé le commissaire du gouvernement de Port-au-Prince, Clamé Ocnam Dameus. Le chef du parquet pointe du doigt les chefs de file des manifestants qui, selon lui, sont les principaux responsables des violences qui ont émaillé les dernières manifestations. Donk, an prensip, pakè a genyen yon pèmanans ki fonksyone 24 sur 24. Sa vle di otomatikman genyen pwoblèm ki egzije prezans pèmanans la. Donk, l ap deja prezan e lè sa a, y ap fè sa nou rele konstatasyon, otomatikman genyen sa nou rele de constat d'infraction. Mentnan li rete a lapolis kapab fè rapidman apèl a pèmanans la epi l ap deja prè pou l travay de konsè avèk lapolis. N ap pwofite posibilite sa a ke w bay komisè gouvènman an pou nou di, e se si m toujou reyitere mesaj sa yo, lalwa defini ki sa, ki jan pou sitwayen yo eksprime revandikasyon yo. Nou chwazi pou nou rantre nan yon sosyete demokratik, sinon ke si n si n nan wout pou n antre ladan l, m pral rele sa yon pwosesis de demokratizasyon, donk ki genyen prensip li. Nou genyen aktyèlman tèks ki reji kesyon manifestasyon, m sot repete l la deja, ki se dekrè 23 jiyè 1987 la, ki fè obligasyon, dabò pou responsab yo pa fè pwovokasyon, pou yo pa komèt des actes de violence au cours de manifestasyon yo, paske ou sipoze, kòm sitwayen, òganize revandikasyon manifestasyon yo, fè pase revandikasyon yo de manyè, sa nou kapab di, dan trankilite e san ke w pa komèt de vyolans. Otan de fwa ke genyen de manifestan ou de responsab, responsab de gwoup, dòganizasyon, k ape fè de pwovokasyon e o kou de manifestasyon yo, pandan yo nan lari, y ap mete an danje vi lòt sitwayen yo e byen yo, donk a se moman la, lalwa ap sèvi kont ou. Donk, responsablite pakè a, se dabò mande a tout moun ki viktim dak de vyolans sa yo pandan manifestasyon yo, pakè a aktyèlman gen yon selil k ap travay e sèvis plent la ouvri, li disponib pou l resevwa plent tout moun ki viktim nan ka sa yo. E n tou pwofite tou pou nou di a òganizatè manifestasyon yo, yo genyen pou yo fè revandikasyon yo pase. Lalwa ba yo posiblite ki vin pèmèt ke yo genyen sa n rele yon dwa pou yo egzèse, pou yo egzèse dwa sitwayen yo, men tout an respektan les autres droits, tout an respektan lavi e byen d'autres citoyens. ki chwazi yo menm pou yo vake aktivite yo pandan ke lòt gwoup yo ap fè manifestasyon. Le président Martelly, en marge de l'ouverture de la 21e réunion ordinaire du Conseil des ministres de l'Association des États de la Caraïbe, a réaffirmé ce mardi sa volonté pour que les élections se tiennent à la date prévue, soit le 24 janvier 2016. À cette occasion, le chef de l'État a annoncé qu'il remettrait le pouvoir entre les mains d'une autorité légalement élue le 7 février et qu'il a donné des instructions au ministre de l'Intérieur et au directeur général de la police afin que la sécurité des électeurs soit assurée le jour du vote. Tout bagay enkyete nou, se wòl nou kòm Leta pou n prevwa. Donk nou mande minis jistis la, nou mande DG polis la, kòmandan an chèf polis la pou yo pran dispozisyon pou yo bay popilasyon an sekirite. Mwen menm m pral vote, m si ke anyen p ap rive m. Men il ne s'agit pas de moi, il ne s'agit pas du Premier ministre. N ap mande minis jistis la, n ap mande lapolis pran dispozisyon pou tout popilasyon al vote. Se yon devwa sitwayen li ye lè w al vote. Se pa yon krim ke w ap komèt, donk ou pa ka pa ka pran lari a. Fòk ou ka pran lari a. Donk pou sa nou mande enstans yo mete sekirite. Nou konnen ke gen de moun ki vle kreye dezòd, gen moun ki viv de dezòd. Nou menm nou pa pou dezòd. N ap travay pou nou mete sekirite nan peyi a pou eleksyon pase kòrèkteman. M panse ke petèt li ka vin difisil. Donk nan sans sa a, il y a lieu de libérer la nation, paske fòk prezidan ki la a, ki an fonksyon, fòk l ale, fòk l ale le 7 fevriye. Se yon pwomès de kanpay, m te di menm lè m monte 14 me m pral 7 fevriye. Donk 7 fevriye m prale, se pa tankou m ta di w lè m ap sot lakay mwen m ta met kle anba pòt la epi jan l pase l pase. M pa ka fè sa. Responsabilite mwen se pou nou remèt pouvwa a yon prezidan eli. Ici prend fin cette édition d'information. Merci de l'avoir suivi. Rock Jean Ramon a assuré la réalisation et pour la présenter, René Raymond Junior au micro. Bonsoir à toutes et à tous. Pwòp pou mwen! Pral rezoud pwoblèm. Pour l'entretien de la maison, plus de soucis. Messier Propre se charge de la collecte des résidus, du balayage, du nettoyage du parquet, de la cour, de la piscine et même de votre chien. Messier Propre, c'est un travail en profondeur pour pas cher. Nettoyage résidentiel ou commercial, Messier Propre, une solution claire et nette. Mesye pwòp! N ap clean toutan. Pour information, 47 31 08 08, 40 48 99.